Hey guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou salye nou maten an. E kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa fè lontan nou pa tande mwen. Kòman nou pase jou yo? Kòman aktivite yo ye? E se yon plezi maten an pou nou kapab salye nou. E pou nou kapab fè yon ti pale kòm alòdinè. Jan nou toujou konnen l lan, non an se Gary Darena. Se toujou menm plezi a, se toujou menm kontantman, se toujou menm lajwa. Nou kapab antre lakay ou pandan ke n ap fè yon ti pale ansanm pou n di ou, e kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa kote w ap tande nou, nou antre lakay ou pou nou kapab fè yon ti pale. Pandan ke n ap di ke ou toujou kenbe estanda, toujou kenbe tèt ou wo, toujou kenbe fyète ou, toujou kenbe bwenn ou, ok? Paske kote w sòti p ap defini ki moun w ap ye demen. Nan ki paran ke w sòti p ap defini ki klas de moun w ap ye demen. Nivo etid ke w fè p ap defini klas de moun ke w ye demen. Men, m ap vle pale nan moman sa, nan peryòd sa ke n ap viv jounen jodi a. Petèt ou menm ou kapab gen yon vizyon, ou menm ou kapab gen yon objektif, men objektif ou a se pou w ganye vi w, se pou w reyalize rèv ke w genyen an. Lè nou ap pale de reyalize rèv, lè nou ap pale de reyalize objektif ke w genyen, sa pa pral detèmine nan ki nivo etid ke w fè, nan ki nivo entèlektyèl ke w rive, men se pral depann de ou menm, kòman ou jere, kòman ou travay, kòman ou panse, kòman ou reyalize e pou atenn objektif sa ke ou menm ou genyen an. E kèlkeswa moun ki gen yon bagay l ap karese, oubyen yon vizyon, oubyen gen yon objektif ke l ap jere, nou vin di w maten an, pa dekouraje, pa panse ke ou pa kapab, pa panse ke ou menm ou pa kapab rive avèk pwojè ke w genyen an, pa panse ke ou menm ou pa kapab ganye objektif ke w genyen an. Petèt ou ka sòti nan twou andeyò, ou ka sòti nan yon peyi ki, nan yon zòn ki rekile, ou ka sòti nan yon zòn de ke moun e pa konnen li nan kat jewografik la. Men sa w gen pou fè a, sa w gen pou reyalize a, se li menm ki pral bay vizibilite avèk kote w sòti a. Chak moun ki ap viv, yo gen yon objektif. Chak moun ki ap viv, yo gen yon rèv. Konsa n ap di w, karese rèv ou a. Karese sa ou menm ou gen pou fè a. Konsa w ap rive atenn bi avèk objektif ke w genyen an. E lè sa a, se rezilta ou pral bay la k ap moutre ki moun ou ye. E nan videyo sa a, nou vle felisite mesye Johnson Napoléon, yon nèg ki sòti nan, kapab di nan menm zòn ansanm avèk nou, k ap fè fyète nou nan nivo entènasyonal la. Mesye Johnson Napoléon, chapo ba pou ou. Kontinye rèv ou, kontinye travay. Pèp ayisyen an fyè de ou. Petèt gen anpil moun ki pa renmen w, gen anpil moun ki toujou ap pale, gen anpil moun ki toujou pa vle mete kapasite w an liy de kont. Men konsa n ap di w, ou fè fyète nou o nivo entènasyonal la. Konsa w ap motive anpil jèn, w ap motive anpil moun. Kenbe la. Se te zanmi nou, Gary Narena, k ap swete w bon siksè nan objektif ke w genyen an.